senatè Latortue, ebyen, te mennen de konsè avèk jounalis ameriken Jake Johnson. Jake Johnson se yon jounalis endepandan ki lè nou t ap fè ankèt Petro Caribe a, nou te pataje de done avè l. E menm jan, li menm li t ap fè ankèt sou kesyon de lòbeyis yo, li te pataje done avè nou tou, piske nou menm nou te bezwen konn egzakteman kisa gouvènman ayisyen depanse kòm lajan o nivo de lòbeyis Ozetazini. Pou moun k ap tande nou yo, kesyon lòbeyis se yon kòb ke gouvènman an, prezidan an bay, ebyen, bò kot Kongrè oubyen bò kot gouvènman ameriken pou yo, ebyen, te ka jere kèk dosye pou yo. E Jake Johnson fè ankèt sou Ayiti e Kurdistan. Donk, mwen genyen dokiman, dokiman ayisyen yo la, kwa di kontra ke firm yo, yo siyen avèk gouvènman ayisyen. Sepandan, lòbiyis la li legal Ozetazini. E se nòmal ke yon gouvènman li ka angaje sèten firm pou trete de dosye pou li, de dosye ki enterese peyi l e popilasyon an. Pa egzanp, nan ankèt n ap fè a, nou wè ke ADHI, ki se Association des Industries d'Haïti, yo menm, yo kontakte yon firm Ozetazini pou yo ka renouvle lwa WOP la. Ceci est une chose normale, paske lwa WOP la, yo bezwen l pou endistri a, yo kontakte, yo peye yon firm pou fè travay la pou li. Sepandan, sou ka Jovenel Moïse, nou wè ke firm yo kontrakte yo, se pou amelyore imaj Jovenel Moïse. Sa vle di ke Jovenel ap chèche yon rekonesans politik, li anplwaye de firm pou travay sou imaj li. Tout moun konnen ke la rekonesans politik, ebyen, se pa yon bagay y achte, se yon bagay ke w merite. Si yon prezidan bezwen gen yon rekonesans politik, lè sa a, se travay li travay pou li. Alò ke nou wè li diferan nan ka sa yo, kote ke se peye y ap peye. E ki, avèk ki kòb y ap peye? Ak kòb Leta ayisyen. Y ap fè de kontra avèk de firm, e kontra sa yo ap fè avèk firm yo, konstitisyon an di depi se yon kontra a karaktè finansye, fò gen avi de la Cour des comptes. N ap wè nan kontra ki siyen yo, pa gen kesyon de avi Cour des comptes. Lesansyèl, gouvènman an, oubyen prezidan an, gouvènman an pa lentèmedyè de minis Bocchit, oubyen prezidan an, li siyen dirèkteman avèk firm lan e yo dekese kòb. Se ki vyole totalman pwosedi de dekesman an Ayiti lè ou gen yon kontra finansye. Paske atik 200.4 la, li di w tous les contrats à caractère financier doivent avoir l'avis de la Cour des comptes. La, m pa menm kwè ke Cour des comptes konnen sa k ap di yo. Se premyè grann vyolasyon de la lwa. Dezyèmman, anvan nou pale de kontra yo, gen anpil dosye ki enpòtan pou Ayisyen Ozetazini. Pa egzanp, dosye TPS. Se yon dosye ke gouvènman an te ka pran lòbi pou ke pèmèt Ayisyen sa yo regilarize estati yo laba. Gen dosye kolera. Nou konnen se Nasyonzini ki pote kolera an Ayiti. E jodi a, si gen lòbiyis ki pou travay fè lòt peyi yo konprann fò yo dedomaje, ebyen, moun ki viktim yo, se nòmal. Sepandan, nou pral wè ke pa gen bagay konsa. Premye kontra ke n ap gade la a, ebyen, se ke gen yon kontra ant gouvènman Leta ayisyen avèk Mercury, fim lan rele Mercury London. Fim sa a li menm se an Angletè ke li ye. M pa konn poukisa se fim sa a yo t al pran an Angletè, men se la li ye. E nan kontra Mercury London nan ki evalye anviwon 300 mil dola, nou wè ke se Mercury London ki li menm nan kad travay lòbiyis li, li kontakte yon filyal Mercury Miami ke l peye 5 mil dola pa mwa nan kòb yo ba li a pou fè lòbiyis pou prezidan Jovenel Miami. Mwen pa, nou pa rive jwenn dokiman konn poukisa ke yo pa t kontakte dirèkteman Mercury Miami. Sepandan, Mercury London se Vanessa Lamothe ki se ansyen anbasadris, en, Dayiti a Pari, se li ki fè kontak sa a. E kontak sa a, li menm, yo te la depi fevriye 2018. E kontra a se pou 300 000 dola US. Men nou wè ke Mercury London sou kontakte Mercury Miami. London gen kontra lòbiyis pou Ayiti. Nou wè yon lòt kontra kote ke laprezidans siyen avèk Mercury USA an fevriye 2018, toujou avèk travè Vanessa Lamothe, yon kontra de 10 000 dola. Sa vle di ke yo fè yon kontra prensipal a Mercury London pou 300 000, li sou kontakte Mercury o nivo de Florid, e nou wè gon kontra dirèk tou avèk Mercury Florid. Alò, Ozetazini, si ou sou kontrakte pou mwens ke 5000 dola, lè sa ou pa bay detay de sa ou fè a kòb la. Si kontra a li odela de 5000 dola, ou bay detay. E se poutèt sa, nou wè kontra avèk de Mercury London a Mercury Miami, li ale pou 4690 dola pa mwa. Yon fason pou yo pa bay detay sou travay l ap fè a. Men Mercury Florid, li gen yon kontra avèk laprezidans pou 10 000 dola, e la nou gen detay de travay li fè. Sa fè 2 kontra ke nou ka di ki ale ant Mercury London, 300 000 dola, e Mercury Miami, 10 000 dola pa mwa. Mentnan, dènye kontra sa a, se li ki siyen pa minis Bocchit an me 2019. Patikilyèman, je crois c'est le 8 mai 2019. Pandan minis Bocchit yo te dezinye l pou kòm minis, alò, li te minis, li pran vòt de sansi. Ebyen, li t ap regle zafè kourant pandan 30 jou, li fin regle zafè kourant, anvan l al nan paleman an, ebyen, an me, anvan l al nan paleman an, avèk premye minis Lapin, 2 jou anvan l al nan palman an, li siyen kontra sa a. Li siyen avèk Denton Ozetazini, e Denton, li siyen pou 25 000 dola ameriken pa mwa. E kontra sa a, li siyen dirèkteman, alò li siyen, men l apwouve pa minis Bocchit. Li siyen pa fim lan, li apwouve pa minis Bocchit. Sepandan, n ap wè, nan tout kontra yo, pa gen kesyon de kou dè kont, se kankou m gade w, se kòb nan pòch mesye yo ke y ap regle, se pa kòb Leta ayisyen. Sa a, li menm, sa fè nou te ka di twazyèm kontra a. Genyen yon moun ki rele Madam Leblanc, Johanna Leblanc, ke yo te anplwaye nan anbasad Ozetazini, Washington, anbasad Dayiti, pou 5000 dola. Li menm, nou pa jwenn papye a, men nou jwenn ke non l, kote yo te anplwaye l pou 5000 dola. Nou pa rete sou sa, nou rete sou sa nou gen papye a. Mentnan, ce qui est important, c'est que Ozetazini, lè ou se yon fim ki, yon fim lòbiyis, w ap fè lòbi, ebyen, ou gen obligasyon bay kisa ou fè kòm travay. Kisa ou fè kòm travay pou peyi a. Fim Denton, la a nou genyen, li bay tout non depite, senatè ke l rankontre pou Ayiti. Men sa nou wè nan rankont yo, gen de bagay ki parèt nan rankont pou Ayiti yo. Y al wè komite de l'armement o Sena, sa vle di ke nèg yo, yo pral pale de kesyon zam, komite de l'armement, e èd imanitè. Mezanmi, si w ap bay kòb sa a, se pou èd imanitè avèk komite de l'armement, nou deja wè direksyon gouvènman an. Se yon sèl fwa yo pale de komès nan tout rankont yo. Mwen menm mwen pran swen, m pa ka bay non depite a senatè yo, paske la yo, yo nan dokiman yo ba w non depite a senatè ke l rankontre tou, men m pa ka bay yo, vu ke an jeneral, pati sa a, nou pa t otorize pou n te bay li. Men sepandan, nan sijè, alò, depite senatè Ozetazini, pa an Ayiti, ke yo rankontre, e an jeneral, nan rankont ki fèt yo, rankont ki fèt pou yo fè lòbi pou Ayiti yo, se armeman, se èd imanitè. Alò ke nou konnen, jodi a, dosye ki enpòtan pou Ayiti, jan n sot di l talè a, gen tps, gen dosye kolera, epi gen devlopman ekonomik. Devlopman ekonomik pa rapò a avantaj ke Ayiti ka jwenn pa rapò a peyi basen de la Karayib yo. An seri de pwodui ki ka antre an Ayiti san yo pa takse yo. Les questions de tarifaires, les questions non tarifaires, gen anpil kesyon ki te ka poze pa rapò a Ayiti, men nou wè, pandan n ap depanse kòb sa, lè nou pran tout kòb sa yo, n ap wè ale ant 1 milyon e 2 milyon pa ane. Poukisa? Paske, anplis de sa, fò w mete yon minis Bocchit k ap vwayaje 15 jou nan mwa. Paske fim sa yo, y ap pran de rankont pou minis Bocchit pou l ale lòt bò a pou l al wè. E lè w vwayaje 15 jou, lè w gen yon pèdiyèm ki 1000 dola, sa fè 15 000 dola nan vwayaj sèlman, san w pa mete frè tikè. Sa di ke men kòb k ap depanse o nivo don diplomasi, pandan ke anplwaye yo gen 9 mwa depi yo pa touche. Anplwaye anbasad yo, anplwaye konsila yo. Alò ke se yo an premye ki pou ta yo menm reprezante Ayiti pou ale nan diferan enstans yo, ke sa k nan anbasad Washington, ke ale nan gouvènman pou y al pale de ka Ayiti, nou wè ke yo pran dè etranje, ke yo peye regilyèman a lè, ke Bank Santral fè transfè pou yo, pandansetan anplwaye nou yo pa touche, e tout kòb sa yo ap pase nan kesyon lòbiyis, pa pou Ayiti, men pou prezidan Jovenel. Donk nan sans sa, nou te vle di ke nan ankèt ke n ap fè a, nou kwè ke nou retwouve e lè kontra, nou retwouve travay ke y ap fè lòt bò a, swadizan pou Ayiti, men ki pa konsène pwoblèm peyi Dayiti, e nou wè ankò yon fwa, se yon gaspiyaj, yon gaspiyaj k ap fèt o nivo de Leta. E nou menm, nou genyen pou nou voye dokiman sa yo nan Cour des comptes, pou ke Cour des comptes li menm ka konnen ke tout kòb sa yo k ap depanse, ke li menm ki te dwa bay avi l, men pa janm gen anyen ki rive devan l. Donk mwen panse ke nan sans sa a, se Cour des comptes n ap sezi pou ke li menm li ka di kòman fè ke li pa janm gen mo l pou l di sou kesyon an, e kòman fè ke yon minis ki ap regle dè zafè kouran, ki pèdi tout lejitimite l ke yo sansire, ap siyen dè kontra de 25 000 dola ameriken le mwa avèk Denton, pandan ke yo te deja siyen avèk Mercury pou 300 000 dola, san ke Cour des comptes pa janm entèveni.